Maten an, bonjou tout moun, bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm, nou byen. Maten an nou pote yon resèt pou ou, nou pote yon resèt legim pou ou maten an. Maten an nou vle prepare yon legim pou ou, paske pita nou pa konn si n ap gen tan. Jis nou prepare yon legim pou ou, w ap wè nou gen berejèn la. Nou gen berejèn, nou gen pèsi, se pèsi la ki, nou gen berejèn, nou gen miniton, nou gen kreson, nou gen chou, e nou gen yon lèt kokoye pou nou mete nan pwa a pou yon lòt segond la. Pwa a gentan ap bouyi, jis m ap montre w. Pwa a gentan ap bouyi. Men pwa a nan dife, nou gen yon ke bèf k ap bouyi la tou. Nou met ke bèf la bouyi anvan paske ke bèf la pi di, w ap wè l. Nou gen pwa la, pwa a gentan ap bouyi la nòmalman, ok. Jis te m kouvri pwa a pou kapab, ok, nou gen pwa k ap bouyi. M leve an reta, m leve ta, m di bagay sa yo gentan nan dife. Sa la pral pouri netwaye vyann bèf la ankò la, ou konn ke bèf la pi di, ok. Se konsa maten an la nou pote yon resèt legim vyann bèf pou ou maten an. Dakò? Ou menm ki pral swiv li sou Facebook, ou pral swiv li sou TikTok, se konsa w ap kapab achte engredyan pou kapab prepare yon legim vyann bèf. Ok? Mwen lè m ap fè legim, m pa fè legim vyann kochon, e toujou vyann bèf m renmen, m pa renmen vyann kochon, vyann kochon nan legim mwen. M toujou fè l avèk anpil vyann bèf, anpil vyann bèf, ke bèf pou m kapab manje byen nòmal. Ou menm ki kapab enjoy ou kapab fè l a sa w genyen, ou konprann? Fè l a sa w genyen, eskize m te bliye met limyè, fè l a sa w genyen, bon e pa pou di ke ou pa renmen vyann bèf, ou di ke bagay w ap fè l, fè l a sa w genyen, ou ka fè l a aransò, aransèl, sèlman prepare yon legim. Mwen menm si m prepare yon legim aransò pou ou, bon, ou mèt jwenn youn a vyann bèf, ou gen dwa pa manje l, paske se pa tout moun ki kapab prepare yon legim nòmal. Se sa w ap gen bezwen, w ap gen bezwen chou, w ap gen bezwen meliton, w ap gen bezwen kreson, w ap gen bezwen kawòt, w ap gen bezwen berejèn pou prepare yon bon legim. Gen lòt engredyan toujou kapab bezwen, men isi a nou pa genyen yo, nou pa ni pou sa, ou konprann? Bondye beni w, al gade li sou TikTok, al gade li sou paj la, jis m pral lage l la sou la pou kapab prepare l. W ap jwenn tout resèt, tout jan n pral prepare l la, w ap jwenn tout sou Facebook avèk sou YouTube, ou pap jwenn. Men w ap toujou jwenn tout resèt yo sou Facebook nèt. Men nou toujou lage foto a sou TikTok pou ka wè sa w ka achte pou prepare l. Bondye beni w, tchaw tchaw maten an. E se te frè w Milo, mwen salye w. Al enjoy ou pou kapab prepare yon legim pou fè lakay ou.